M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn. Mal yo fèw pitit. Kijan w fè wal griyen langyèt ou nan ba on ti jèn, on ti bredjenn konsa nan on lakou konsa? Hein? Èske se on lanp yo limen nan tou langyèt ou? Pètèt yo gen dwa limen on lanp dèyè w pitit. Paske si yo pat limen lanp sa dèyè w, ou pa te ka al koupe nan lakou konsa. Epi m bouke pale w, tout tan m ap pale w m di w cheri m nan gon seri de bagay ou pa dwe fè. Tout tan m ap konseye w. Kounye a yo fimen langyèt ou w ap mande m konsèy, ki konsèy m pral ba ou la ankò? Hein? Ki konsèy? Di m byen. M te fout di w sa deja. M te di w pa foure kò. Rès videyo demwazèl ki t ap degaje l sou chèz nan lakou ansanm avèk ti blòdè a pran lari. Ebyen gen kèk voice tou ke m pote pou nou pou m fè nou amize w ansanm avè nou e m ap mande w lè w fin gade videyo sa kite yon ti konsèy oubyen yon mesaj pou demwazèl la ki vin rive yon degre ki pa ka sipòte l santi l vle tiye tèt li pou sa l wè k ap pase sou nèt la. Men avan m fè w viv tout sa k nan videyo a m ap pran yon ti tan pou m salye chak fanatik mwen. M ap di bonjou bonswa tout fanatik mwen. Ou menm ki se yon ansyen abòne m ap di w mèsi pou fidelite w e ou menm ki se yon nouvo abòne m ap di w byenvni sou chanèl pa w la e m ap tou envite w kòman game nan ye antre sou chanèl la like videyo ke w ap gade a abòne ansanm avèk chanèl la kite yon kòmantè de tit videyo a e toujou sonje pataje videyo a avèk yon fanmi yon zanmi pou kapab ede m ansanm avèk. Ki pwoblèm ki genyen menm? Èske se yon mal yo fè w pitit? Kijan w fè wal griyen langyèt ou nan ba yon ti jèn, yon ti bredjenn konsa nan yon lakou konsa? Hein? Èske se yon lanp yo limen nan tou langyèt ou? Pètèt yo gen dwa limen yon lanp dèyè w pitit. Paske si yo pat limen lanp sa dèyè w, ou pa te ka al koupe nan lakou konsa. Epi m bouke pale w, tout tan m ap pale w, m di w cheri m nan gon seri de bagay ou pa dwe fè. Tout tan m ap konseye w. Kounye a yo fimen langyèt ou w ap mande m konsèy, ki konsèy m pral ba ou la ankò? Hein? Ki konsèy? Di m byen. M te fout di w sa deja. M te di w pa foure kò w anba ti nèg sa. Ti nèg sa se vakabon li ye, se yon voryen li ye. M te di w sa deja. M pa t di w sa. M te di w depi w al koupe avèk ti nèg sa, l ap fimen langyèt ou. Paske ti nèg sa se sa l fè menm. Lè w wè l chita nan lakou sa, l ap vale byè avèk pil vakabon parèy li a, yo pa respekte pèsiswa moun. M pa t di w sa? M te di w sa. M te di w yon lè yo gen pou fimen langyèt ou. Men yo fimen langyèt ou mete w nan lari. M pale w, m ba w tout konsèy ki egziste, ou pa tande m. Kounye a, men sa k pase w, men sa ki rive w. Yo fimen langyèt ou, kounye a w ap aprann tande lè m pale ansanm avè w. Lè m ba w konsèy, w ap pran l kounye a. Se sa w pral fè kounye a. Se mwen bouke pale ansanm avè w. Nou tande kijan zanmi an t ap lapide manzè, kòman zanmi an t ap joure manzè, pale byen di a manzè, di manzè pa tande lè moun ba l konsèy. Manzè gèlè s on timoun ki fou, ki pa pran konsèy, li jis ap viv vi l san l pa pran okenn konsèy. Nan lavi sa, lè w ap viv, lè w gen zanmi, lè ou gen zanmi ou sipoze pran konsèy nan men zanmi. Ti dam nan menm fè konnen ti patnè a se toujou chita nan lakou sa ap bwè kleren e sa l ap mache fè. Sa vle di kanmenm tifi a gendwa te gen yon ide de moun sa li t ap trip avè l la. E ti patnè sa mwen ba l anpil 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 tò. Sa k fè mwen ba li tò paske gade kòman tifi a ba w bon plezi jan l ap djonpe sou berejèn ou, en, jan l ap byen djonpe sou berejèn ou ap ba l bon tap, bon kalte gwosè plezi sa yon moun fin ba ou, ou pa ta sipoze avili l konsa, ok. M pa menm kwè w ap janm jwenn yon plezi konsa nan vi w ankò paske m p ap ba nou manti, manzè gen bagay nan men l. Yes, manzè gen bagay, pa paske e fi m ye pou m ap vin fè ipokrizi la. Manzè gen bagay, manzè bay bon plezi. Mezanmi timoun, bagay lan e pa ri m ta ri, e pa ri m ta ri vrèman. Men bagay la deja sou nèt lan, bagay lan gaye sou nèt lan, li pa bèl, li pa fè sans. Antanke gason, ou gen ti fanmi, ou gen ti sè, ou gen manman, si yo ta fè fanmi w yon bagay konsa, ou p ap kontan, w ap mande lanmò, w ap mande pou tiye moun ki fè sa. E si fanmi tifi sa di l ap tiye w, l ap fè w mal? Pafwa w konn wè yon pakèt moun, jèn gason nan lari, ap mache avèk berejèn yo fwote nan mi, fou nan lari, ou pa konn ki mal yo te fè yon ti jèn fi. Tout sa w fè sou tè a, se sou tè w peye l. Sa w pa renmen moun fè fanmi w, ou pa renmen moun fè w, ou pa fè moun li. Donk li vrèman, vrèman pa bon paske ou ka byen wè, pandan w ap gade videyo a kote ti patnè a fè moun nan yon siy. Siy sa a, sa vle di li te okouran ke yo t ap filme. Li te konnen yo t ap filme paske ou wè jès la nan videyo an. Nou vrèman mechan paske tifi an te gen volonte, li vin ba w bon plezi sa a epi pou jwenn mwayen pou fè yon aksyon konsa. E tifi a te te byen, byen, byen cool, li te byen rilaks pou l te ba w plezi an. Tò m ap bay tifi an, m pa di pou l pa t ba w plezi a sou chèz, ni nan lakou. Paske lè moun renmen, lè yo damou, lanmou avèg, nou toujou tande yo di sa, depi moun renmen, yo bay mari yo plezi, yo bay nèg yo plezi, nenpòt kote, jan yo vle. Sa e sa m konn tande. Men omwen tifi a ta tann nannuit. Granm lajounen anba solèy cho sa! Tifi an jwenn mwayen pou l moute sou yon berejèn, l ap djonpe sou yon berejèn anba kalte solèy cho sa. Li pa konnen kiyès k ap gade e li konnen gen bagay ki rele kamera. Se tò sa m bay tifi an. Ti patnè a li menm li gen tout tò yo paske li pa t sipoze al fè filme tifi an. E anplis tou ti dam nan gen mennaj. Antanke yon jèn timoun konsa, ou gen mennaj ou, ou pa t sipoze foure kò w nan jan de aktivite sa yo, nan jan de bagay sa yo. Plezi sa yo, se mennaj ou pou ta bay li. Ou gen pou wè w pa menm konn bay mennaj ou bon ti plezi sa yo. Ou konprann? Donk, de tout fason, sispann lapide tifi an, sispann pibliye videyo an, sispann pataje videyo an paske li pa bèl. Nou menm k ap pataje videyo an, nou gen fanmi, nou gen zanmi, donk li pa bon. Si yo ta fè zanmi nou sa, yo ta fè fanmi nou sa, li pa bèl. De tout fason, m ap kite nou tande odyo fanm chèz la te voye bay zanmi an, e apre zanmi an te fin tande odyo an, sa nou sot tande a la se repons zanmi an te fè l apre odyo fanm chèz lan. Rete pou nou tande premye odyo an. Ok, pa bliye bay videyo sa on like pou mwen silteplè, abòne, kòmante, pataje, pa bliye ke m renmen nou anpil anpil anpil. Enjoy ti videyo an, ok mes amours, bisous. Mwah! M al fè yon bagay avèk yon lòt moun. M panse pa t ap gen moun ki t ap kwè m. M tèlman etone, lè m gade m wè bagay la gaye sou Facebook, tout moun ap gade m. San ke mennaj mwen pa t konnen. M tèlman etone, m pa konn kòman m pral ka gade zanmi m yo ki te konnen te gen yon sèl moun mwen te renmen ansanm avè l, pou yo wè m vin ansanm avèk yon lòt moun, m pa konn kòman m pral kanpe, ak ki vizaj m pral kanpe pou moun ap gade m. M vrèman etone. Tèlman sezi. M pa panse se yon bon zanmi non ki te ka fè m yon bagay konsa. Paske nan lye kote m t al fè l la, m pa t envite kenn zanmi m. Se sèlman mwen menm ansanm avèk moun nan ki t al fè sa. M pa t panse gen yon lòt moun ki t ap gade m. Epoutan, gen yon moun ke mwen pa wè ki fè sa, ki pibliye m sou rezo sosyo yo. E kondisip mwen yo, elèv lekòl mwen yo. Ooh! Jezi! Kòman m pral fè? Kòman m pral mache? Ooh, Darline, ede m non. Ban m konsèy, ban m yon ide pou m wè. Kòman m ka rive lib? Paske lespri m vrèman pa anpè. E m pa santi m alèz ditou. M pa t panse yon zanmi m te ka fè m yon bagay konsa. M pa janm panse se mwen sa ta rive. So, mwen gen yon zanmi m, men li pa vrèman mennaj mwen. N arive al fè bagay la, epi poutan te gen yon lòt moun ki t ap swiv nou, ki t ap gade nou poutan nou pa t janm wè sa. Ok, paske se te yon bagay sekrè ke n t al fè. Kidonk, m pa konnen moun nan. Men moun nan arive fè foto m. Li pran vizaj mwen, li fè foto m, li pibliye sou rezo sosyo. Sa tèlman fè m mal. M pa wè kòman m pral viv, m pa wè kòman m pral mache. Ok? Pou zanmi m yo, elèv lekòl parèy mwen yo, paske majorite nan yo te konn vrèman mennaj mwen. Wouch, m pa santi m alèz ditou. Kòman m pral kanpe devan yo pou y ap gade m. E sitou, ou konnen Ayisyen kiyès yo ye. Jan yo pral gade m, kòman yo pral pale sou mwen, kòman yo pral tchip sou mwen. Yo pral pran m pou yon move moun. M pa wè kòman m pral mache. Ban m yon konsèy, paske m pa santi m byen ditou. M pa santi m byen, men kòm m konnen gen Ayisyen, sa ap pase byen vit, men kanmenm, sa tèlman domine m, m pa wè kòman m pral viv. M pa wè ban m yon konsèy paske m pa byen ditou. M pa byen. Paske zantray mwen ap manje m. M pa wè a ki vizaj ke m pral mache, m pa wè a ki vizaj ke m pral rele zanmi m. E sitou genyen k ap chache kontak mwen pou yo mande èske se mwen menm yo wè a, èske se vizaj mwen, èske se mwen tout bon, èske se pa yon fotokopi tèt mwen. Paske yo pa ta janm panse se mwen menm ki ta fè yon bagay konsa. Ban m yon konsèy, di m sa pou m fè, paske sa ban m pwoblèm anpil. Li ban m pwoblèm.